Souvan yo di, twòp chèn gate revèy, vize twò wo fè w echwe nan lavi. Yo di mank de tan kraze relasyon, mank afeksyon kraze relasyon. Li ka rann ou fè yon erè ke w pap ka janm padone tèt ou. Ann swiv ansanm. Istwa sa pale de Ann, yon jèn fi ki pa gen moun k ap ba li, ki renmen avèk yon jenòm ki rele Seka. Men Ann pral rive nan yon espas kote l pral oblije fè yon chwa ant Seka avèk yon lòt moun. De lòt kote, nou gen lafanmi Paul. Madam Paul pa gen tan pou mesye Paul nan kay la. Li pa bay Paul tan, li pa bay Paul afeksyon ke l bezwen. Lè Paul ap manyen l, l ap di non. Paul pral arive ap fè de bagay li pa t dwe fè. De bagay l ap regrèt pou tout vi l. Ann swiv feyiton sa. Kouzen, kouzen, a gen lè w leve apa? Ah, m leve. Ah, nèg, kòman nwit la te ye pou w la? Ah, tout bagay anfòm, kouzen, ou menm? Ou konnen menn, nèg poze papa. Monchè, e manman w rele m yè wi menn. Ah, m te gentan rele l, m te di l m rive. Li rele m, li di m kòman bagay yo ye, m esplike l sa menn. Apre sa menn, ou anfòm, tout bagay anfòm? Wi, m anfòm. M gentan fè yon bagay kite pou ou menn, talè pou pase pou manje l menn. Ah, ok. Ou konnen menm sa fè m potko leve a, ou konnen nèg pa konn abitye dòmi sou kabann. Enben papa, monchè, dòmi sou nat la, pa gon bagay ki fèt pou se pa yon jou l fèt avan epi pou l kontinye fèt. Ou kontinye dòmi sou sa, yon lè ou gen pou dòmi sou youn ki pi gwo e ki pi bèl menn. Alèz kouzen. Monchè kouzen, m bezwen fè yon ti pale avè w menn. Ou pa andeyò ankò menn. Ou wè sa m di w? Donk ou nan vil Pòtoprens menn, gen yon jan pou vire bagay yo. Donk, wè nan, wè kote m ap viv lan la, depi w twò, twò, twò cho, w ap echwe menn. Nèg twò frekan pa viv isi. Wè sa m di w? Donk, se mete w byen ba menn. E kouzen m ou ye, ou deja kouzen m deja. Ou se patnè m, ou se frè m. Ou se san m ankò. Ou konprann nan sans m di w lan? Pou m montre w kòman w enpòtan pou mwen. Si m manje yon pen, w ap manje l avè m. M bwè yon ti dlo sikre, w ap bwè l avè m. Ou wè sa m di w? Wi, kouzen. Donk, m pa vle w kòmsi pou w moutre moun ou twò anlè pou yo echwe w ban mwen. M ap montre w lari a, m ap montre w tout jan pou w mete kò w deyò pou w defann tèt ou. Pa gen pwoblèm, kouzen. Èske w konprann sa m di w? M konprann sa w di a, kouzen. Men paske yo, ou vin kòmsi avè m la menn, m pa ka kite nenpòt bagay rive w. Ou dakò? M dakò. Ou se san m, ou se patnè m, nou deja la. Enben oke menn, ou pa gen anyen ou t ap di? Oke, bon, ou menm m te vle fè yon ti pale avè w tou wi. Pale, pale monchè, mete w alèz menn, Ou konnen, vi andeyò a pa t twò nòmal pou mwen. Ya. Lè m leve, se travay nan jaden. M pa t gen ti mwayen nan men m kòmsi mwayen ekonomik pou m achte kèk bagay m gen bezwen. E sa fè m kontan. Kouzen, monchè, m pran le swen pou m tande tout sa w di. Ou konprann? Men m pwomèt ou, m ap fè w gen kòb, m ap fè w travay. Ou konprann? M ap fè w bon. E sa m bezwen. Monchè, pase manje sa m kite pou ou a. M ap fè yon ti soti, lè m antre m ap ba w repons. M ap fè w, m ap ba w repons. Tande? Pa gen pwoblèm. Enben, kouzen, kite telefòn ou ouvè, m ap rele w wi. Wi, wi, manman w ap rele w tou wi. Pa gen pwoblèm. Enben oke, kouzen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ya. Bon, kouzen m di m kite yon ti bagay mwen. Ban m leve m al manje l. A gentan fè yon lòt pale lè l vini. Oh, mesye Lama, sa k ap fèt menm? Bon, m anfòm wi. Ah, kòman ou ye menm? Bon, a vrè di, ou konnen. Jounen an pa t twò fin myès pase sa. Ah, m santi sa wi, pou jan ke m wè vizaj ou montre m sa. Men bagay se kanmenm kanmenm. Te gen anpil moun nan biwo a wi. Ah, ok. Ou konnen, pa sèlman sa. Bon, ou konnen, nan travay gen sa. Wi. Pafwa gen jou ou kapab vini ou pa jwenn moun, epoutan pafwa ou gen dwa parèt tou. Ou jwenn yon pakèt moun sou ou, sa vin rann ou fatige. Konsa tou, kapab jwenn moun tou epi jounen travay la pa tèlman yès pou ou, ou konprann? Ah ok, m konprann sa w di a menm. An pasan, m pa konprann ou kèk tan menm non. Ah. Pou sa, pafwa, lè ke nou konn antre lakay nou, m konn rele w, m konn mande w èske w byen rive, ou konn reponn mwen nòmal, men avan yè a m rele w, m mande w èske w rive, m wè w mal reponn mwen. E kòmsi m wè w gen yon pwoblèm, m wè w fache, m pa konn sa w Ok, ok, la fwa dènyè? Wi, wi. Ah, ok, ok. Bon, a vrè di, m pa t twò gen gwo pwoblèm non, but m gen kèk ti bagay m t ap eseye rezoud, ou konprann? Ah, ou sanble gen kèk bagay w ap kache m wi. Ou sanble gen kèk pwoblèm nan fwaye w ki pa fin ok. Non, e pa vre non. E pa vre. Ah, ou konnen se de frè nou ye, de zanmi nou ye, ou pa kab kache m. Si ke w gen yon pwoblèm, ou kapab pataje l ansanm avèk mwen. M panse si gen yon pwoblèm ou pataje l ansanm avèk mwen, m panse sa t ap mye. M panse si gen yon pwoblèm ou pataje l ansanm avèk mwen, m panse sa t ap mye. Rivaldo, se zanmi m, pa vre? Wi. Depi lontan nou byen. Pafwa lè m nan pwoblèm, ou toujou ede m. Wi, wi. M toujou la pou ou. M toujou la pou ou. De menm pou mwen tou, m toujou la pou ou. Wi, wi. M gon pwoblèm, ou ede m. M gon pwoblèm tou, m ede w. Se de zanmi nou ye. Ou pa kab kache m yon bagay ke ou pa p andire. Si toutfwa m ta gen yon pwoblèm, m panse m t ap gentan mete w okouran de sa. Bon, pafwa sa konn rive, pafwa ou konn gen yon bagay k ap pase nan fwaye w, ou pa vle pataje l ansanm avèk moun, sa ret sekrè antre nou. M pa kont ou sa, men m santi ou gen yon pwoblèm k ap domine w. Pafwa konn gen ti bagay, konn gen ti bagay ki pèsonèl tou, men kanmenm kanmenm pa gen anyen. Si te gen yon bagay ou panse ki, m t ap di w bagay. Kòm ou di sa, bon, m eseye konprann ou, men. Humm se yon moun ki vrèman, ki vrèman kapab kontwole kòman moun ye wi. Bon, ah sa ka rive sikolojikman w fon ti avanse. Men la ou genlè twonpe. Ebyen ok, kòm e patnè m ou ye, si te gen yon bagay jan ke ou di an, ou tap, ou tap, ou tap di m kanmenm. Ya, an pasan, kòman travay la ye menm? Paske ou dènyèman ou te di m patwon an te vwayaje, li te fè yon semèn Etazini, èske misye retounen? Bon, misye poko retounen non, okontrè misye ap ede mete m cho la pou m fè tout bagay vin pi ok pou li. Pi ok pou li. Men ou konnen n ap travay. Non, bon m di bagay, men misye konnen tout bagay pa fasil tou isi. Ah wi. An Ayiti pa gen fasil. Pafwa ou konn al travay poutan gen yon pwoblèm nan wout la, ou tou mezi ou tounen, epi tou sa pa mache trè byen. Men sa k fè misye ap pede mete m cho konsa tou, paske ou konnen, oparavan lè bagay yo te yès, te gen yon pakèt kòb ki konn ap antre, bon kounye a li wè sa. Men e anplwaye yo menm, èske misye jere anplwaye yo nòmal nan salè yo? Tout bagay ok. Ama, ann kite sa. Ah bon, pa gen pwoblèm non. An pasan, ou toujou an amoni avèk patwon? Bon, apre di bagay yo pa fin twò yès antre mwen avèk misye non, paske dènyèman, e pandan pewòl la, gen kèk ti bagay ki te pase ki pa fin twò fè m plezi. Ou konprann? Panse se mwen sèlman sa pa fè m plezi. Ah, ou gen menm pwoblèm nan tou, men? Oh, menm pwoblèm lan, wi, paske. Kanmenm, kanmenm, men. Nou se imen. Bon. E pa tout bagay n ap aksepte kòmsi pou moun ap fè nou tou, men. Men, se nou menm ki pou fè yon reyinyon pou n al kote pou nou pale ansanm avèk li. Bon, kanmenm, kanmenm, nou an bal. Nou se soumèt an bal, men kanmenm, kanmenm, moun patwon an tou pa ka fè nou nenpòt bagay tou, ou konprann sa? Ah, wi, wi, kanmenm, kanmenm, nou bezwen l. Li bezwen nou tou. Li bezwen nou tou, egzakteman. Paske nou toulede bagay biznis li ye. Wi, wi. Menm tan, kòmsi ou bezwen m nan, bon, kanmenm, kanmenm, m ap travay. Ah, ok. W ap peye m kanmenm. Wi, wi. Men de yon èske si nou pa vin travay, èske travay la ka mache? Li p ap ka mache. Ou konprann sa m di w la? Li p ap ka mache, bon. Se jan ke m di w la, n ap fè yon reyinyon ansanm avèk li, men dabò fòk nou planifye nou menm pou n al kote l. Egzakteman. Paske gen de bagay patwon an fè nou ke nou pa renmen, nou sipoze al kote l pou nou di l konsa, men tèl bagay ki pa fè nou plezi. Jès moun yo jès rete, yo pa di anyen. Yo pa di anyen. Malgre sa fè yo mal anndan. Nou pa ka fè ansanm. Ebyen, ann ale non frè m. Bon. Konnen lari a pa bon, degaje nou ti kò nou nan lari. M atann nou deyò wi. Ah, m fatige, m fatige tou. Bon, ale. Alo, bonjou. Madam Genia, kòman w ye? Mwen trè byen, mwen trè byen. Medam yo anfòm, mari m anfòm. E ou menm e bò kote pa w, kòman fanmi w ye? Ebyen nou la ou konnen, travay di, fatig. Wouch, aprè sa pitit, di m non, lè w te antre a, kòman sa te ye? A, pitit la m ap fin debòde, tout pale m pale ansanm avèk li pa eseye konprann mwen, malgre m rele l m di l men rezon ki te pase ki koz m te dòmi nan biwo a, se pa t yon bagay m te fè volontèman. O o la m refize konprann mwen pitit. A, m pa swete jan de bagay sa yo pwodui nan biwo a ankò non. Non, m pa swete sa ok paske mari m on ti jan pa dakò sa dèfwa lè m al travay m pa rantre li di ke m bay travay plis priyorite ke fanmi. Chérie. Kòman w ye chérie? M anfòm wi, kòman jounen travay la te ye pou ou? Bon, bagay ok. Ou rantre bonè wi. Ah wi, m rantre bonè, jodi an biwo a lage bonè. Ok. Sa w ap fè la menm? On bagay m ap eseye aranje la, kèk done m ap rantre sou sa wi. Ah ok, on bagay ki vrèman ijan w ap fè? Pa tèlman non, men ou konnen. Fò m prepare pou m travay. Ou pa fin travay ou menm? Non, m pa travay jodi a non, ou konnen aprè m te dòmi. Ah ok. Jodi a m oblije rete pou m ka aranje sa yo. Ou konnen m te leve bonè, sa fè m pa t kontan. Kote timoun? Medam yo genlè nan chanm yo a, pase rele yo pou mwen. Tèt chaje aprè m ap fin rantre, aprè sa m ap tounen vin chita la m ap pale ansanm avè w. Aprè sa m ale aprè. Men li pa ok m fè manje tout bagay? Wi. Ok ok ok. An pasan, kiyès ou konnen m wè sou tan? E Rivaldo. Oh! Ki nan zòn nan misye abite? Wi, pi devan. M te tou travay ansanm avè l, m te tou fè wout la ansanm avè l. Ok, ok. Ebyen pwochèn fwa lè w wè l wa salye m pou mwen. Wi, m ap fè sa. Dakò cheri. Sa bon. Ale. Sa pa wè la, sandal, fo van, kilòt bote, ale. Hey! Alo. Cheri. M pa konprann. Ou ka eksplike m sa? Sa w genyen? Kisa w genyen? Alò m parèt nan yon kay, pou tout bagay sa w gaye atè la, kiyès ki granmoun kay la menm? De kisa w ap pale cheri? De kisa m ap pale? De sa yo m ap pale. Kilòt atè, body atè, poban atè, men de sa yo m ap pale. Ok Lama, ou rantre, ou jwenn bagay gaye anndan an, se sou mwen w ap rele, kot Stacy, kot Kiyès ki granmoun kay la? M pa la, kiyès ki granmoun kay la? E nou k granmoun kay la? Nou k granmoun kay la, men m pa la. M pa la. Kounye a w ap di m kot Stacy, kot Tim, sa vle di pa la? Cheri, bak trap. An, alò leve w chita la, w ap fè devan, m pa menm fè devan, w ap fè devan, w ap tape. Alò, ou vle di la, w pase la, ou pa wè bagay sa atè a la? Lama, jodi. Ou pa wè l atè a? Jodi e dimanch ye, kay la gen kont tan pou pwòpte, ok? Ban m tan pou m rantre sa m ap. Admeton gon zanmi w te vin kote w la. Wi, li vin kote w la, chita la. Kounye a pou l te wè bagay sa nan kou la, pou sa l t ap pran w? Kot Stacy, kot Ade, yo Sa e timoun yo ye, cheri, se timoun yo ye. Epi w pa konn se timoun ki fè travay nan kay, m ap tape yon bagay pou m oblije. An, sa vle di la timoun yo nan chanm, ou menm ou wè l, ou pa fè anyen. Menm rele w pa rele yo tou pou yo vin fè travay la. Poukisa w pa antre nan chanm nan w al pale avèk yo? M ap pale avèk w, men an, si m te nan kon zanmi m nan ankò li te renmen la. Konsa pou ta la? Kèt! Lama, ou pa ban m yon ti chans sispann pale nan tèt mwen? Ah bon? An kounye a Mina wè tout bagay sa yo gaye atè a la, gode kilòt. M kòmanse santi kay sa twòp pou mwen. Lè se pa rantre ta, se sesi, se sela. Kounye a m ap fè yon travay pou m oblije. Alò la, m ankò, m ankò wi. M sot travay m vin tout bagay gaye atè a, gode kilòt tout bagay, m ankò. Talè. Sa pa di. Patnè m sa wi. Patnè m, patnè m, patnè m. Yo, pa meprize m monchè. Ou mèt pran, ou mèt pran patnè m. Ah. Sa w konnen? Age la menm. M anfòm wi, gras a Dye. Ok, m anfòm. Malgre w pa di m, e mwen m anfòm mwen. Poukisa tout adrès la? Paske m te anvi wè w menm kòm patnè m menm. Apre sa w te fin fè m nan w anvi wè m toujou menm. M pa fè w anyen non. Ay. Baz, kanpe dwat non menn, e pa w. M sot kouri depi deyò a la menn. Pou sa w t ap kouri la? A m te anvi, yo, paske m te anvi wè w patnè m. Te anvi wè m? Yo, w konnen w dwòl menn. Kisa m fè m dwòl la? Pito w pa pran kanpe m la jodi a menn. Vwala paske m te anvi wè patnè m ankò. A di wi fwa pou m di w sa menn. Yo, tout sa m fè kòmsi kòmsi m toujou patnè w menn epi w toujou ap trèt mwen sa k genyen menm? W p ap janm patnè m non baz. Sa k genyen menm, sa k fè sa? Pou fanm sa. Pou fanm nan ou pap janm patnè m. Kisa w vle? Kisa m vle? Fanm nan m bezwen. Depi ou bezwen patnè m fanm nan m bezwen. Ebyen fanm sa se fanm ou li vre. On fanm kòmsi vin anba w sou li, m bay m pase bwa e kòmsi ba pi bon nan zòrèy li. Ba m oh ah monchè sa. Bon m di w, bon m di w e poutèt sa ou te vin kanpe sou mwen lòt jou a? Talè ou bezwen fanm nan? Kidonk fanm nan ki t avè w. Tande, tande. Pale. Èske ou bezwen fanm nan? Wi m bezwen. Wè depi w koulè kristal non m ap ba w fanm nan. Oh, W ap wè, w ap wè, w ap wè n gen menm ti koulè kay mi. Konnen tout m ap trip. Hein? Grendo, konnen tout m ap trip. Wè si w pa gen koulè.